Jodi a nou menm, sitwayen, sitwayèn, ki di ke nou pa kapab viv nan sitiyasyon ensekirite sa ankò, ki bouke ak lavi chè a, nou pran lari a pou nou pase fristrasyon nou, pou nou pase, pou nou eksprime mekontantman nou pa rapò avèk yon gouvènman enkonpetan e irèsponsab ki gagote lajan ansèyman. On ka nan efektif lapolis la jodi a, li afekte a sekirite dè ofisyèl. Se yon sitiyasyon ki entolerab, inakseptab e nou menm se sitwayen yo, nou mande Jovenel, swa li ba nou sekirite oubyen li bat bouda l. Pou nou menm se yon ensekirite ki pwograme. Li pwograme pou paske gouvènman pa janm pran dispozisyon apwopriye pou li kapab fè dezameman nan peyi a. Gwoup ki ap fè kidnapin yo, nou poko janm tande yo pran yon moun, yo pran 2 moun e ke gen ransèyman, gen filatdi ki fèt pou ke yo kase rezo a. Donk, si gouvènman nan jou k ap vini yo, li pa kase fenomèn sa, l ap koupab de li e l ap peye konsekans lan.